Pas. M di, eh, misye pral kraze peyi a. Depi avan yè w ap di fòk nou pale. Anfèt, m pa renmen konnen kisa nou anvi pale a. Madan Pas, fòk mwen di w sa deranje m. Paske mwen menm apa de homme de Dieu, mwen ta renmen konnen èske m pa gason nan kay la tou. Paske avan m te rankontre avè w, menm si m te wè w nan sonj, men zye m te gentan wè w avan. Paske se mwen menm a Bondye ki chwazi w. Donk si w nan kay la, mwen menm gen de seri de bagay fò m ka jwenn li madan Pas. M pa konn depi kilè m jwenn yon ti bat nan chat la. Jesus! Ti po kabann nan dènyèman m wè l. Se bando ap ranje l wi madan Pas. M konn kanpe tou wi madan Pas. Ah, ou pa ta believe that? Menm jan Bondye di, ou se tanp Sentespri an, ebyen mwen menm, si w se madan Pas, ou se tanp mwen. Sa vle di lè m, fò m ka antre nan ou lè m vle madan Pas. Ou pa ka pran tout ou bay Jezi. Wi m konnen w renmen ti jèn ou, ou renmen al nan aktivite legliz ou, men mwen menm ou pa ka kite m pou kò m madan Pas. Mwen menm franchman m ta renmen fè yon ti souse tou madan Pas.